Prezidan Sendomeng lan ki se Mesye Luis Abinader al pot plent pou nou oswa al mande èd pou Ayiti nan youn nan pi gwo peyi ki twouve l ann Ewòp. Kisa prezidan Sendomeng lan al di de Ayiti ak peyi sa a? Kisa prezidan Sendomeng lan, Mesye Luis Abinader, genyen pou l di de Ayiti ki s on peyi avèk yon lòt peyi? Antouka, bagay yo pa dous ditou non. Rapwoche, nou pral ba w bon jan detay. E dezyèm sijè trè enpòtan ke n pot pou ou nan videyo nou pou jodi an, se ke nou pral montre w pa A plis B ke otorite ayisyen yo pa deside fè peyi e yo pap panse avèk ou menm, li menm, mwen menm, kòm etan pèp. E si sa ap kontinye konsa, bagay yo prale chak jou pi plis, pi grav. Bagay yo pa dous menm non. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, nou pote bon jan detay pou ou nan bon ti mamit, son ak imaj. Ann ale! Kote ke nou ap pale ansanm avè w la, prezidan Sendomeng lan ki se mesye Luis Abinader twouve l nan peyi Espay. Nan objektif pou ke yo siyen plizyè akò ant Repiblik Dominikèn avèk Espay, nan objektif pou ke yo pale koze ki konsène 2 peyi sa yo. Anpil bagay pale, anpil gran pwen diskite, plizyè akò siyen ke nou pa vle antre nan koze sa yo paske yo pa koze nou, men nan youn nan pwen ke Prezidan Luis Abinader diskite avèk wa Espay nan, avèk otorite an Espay yo, li konsène Ayiti. E nou menm piske nou se Ricky Ayiti, nou se je w kote pye w pa ka rive, depi koze a pale pou 1, n ap resevwa l pou 2. E se koze sa a ke vin pataje avè w nan videyo jodi a. Prezidan Luis Abinader klè nan diskisyon ke l te gen ansanm avèk wa Espay nan, avèk lòt otorite an Espay yo, li fè konnen ke yo pa dwe kite responsabilite Ayiti an, yo pa dwe kite chaj Ayiti an, fado Ayiti an sou kont sèlman Repiblik Dominikèn. Prezidan Sendomeng lan, Luis Abinader, di ke enstabilite, ensekirite, povrete ke Ayiti ap fè fas la, otorite entènasyonal yo pa dwe, yo pa sipoze kite chaj sa a sou kont sèlman Repiblik Dominikèn. Èske nou tande koze mesye? Pou menm k ap swiv Ricky Ayiti lontan, nou montre w, nou prezante w, nou pwouve w kote ke depi menm avan ke prezidan Sendomeng lan, Luis Abinader te arive sou tèt pouvwa sa a, li te toujou ap bay jan de diskou sa yo, sitou a lechèl entènasyonal, pou l fè konnen ke gwo zotobre yo, papa Sam, ke l te Etazini, peyi Espay, ke l te Kanada, Lafrans, elatriye ke Ayiti s on chaj ke l ye pou Repiblik Dominikèn. Prezidan Luis Abinader pa janm bouke di koze sa a. La preuve en est bien grande, li al an Espay pou l al diskite koze pèsonèl li ki konsène Repiblik Dominikèn, ki konsène pèp dominiken an, li tou foure koze Ayiti an pou l fè konnen ke Sendomeng p ap kapab avèk sitiyasyon enstabilite, ensekirite, povrete ke Ayiti ap fè fas la. E sa poko fini. Ban m di nou plis. Byen, nan rankont ke prezidan Sendomeng lan te genyen avèk plizyè jounalis, plizyè gwo ajans, pami yo ajans EFE, yo ta pral poze l kesyon sou gwo deklarasyon ke l te fè 27 fevriye nan ane 2021 an a lokazyon de fèt endepandans isit lan an Repiblik Dominikèn. Yo ta pral poze l kesyon sou gwo deklarasyon ke l te fè lè ke l te di ke yo pral konstwi mi pou separe peyi yo ak Ayiti sou tout fwontyè yo. Ebyen, prezidan Sendomeng lan te kontinye pou l defann gwo deklarasyon sa pou l fè konnen ke yo trè fèm sou desizyon sa ke wi, yo pral konstwi mi pou separe peyi yo ak Ayiti. E l te bay kèk rezon ki fè ke y ap konstwi mi yo. Pami rezon ke l te bay, li fè konnen ke anpil kontrebann ki fèt, anpil kesyon pasaj dwòg ki fèt antre 2 peyi yo, pasaj moun, kontrebann moun, bèt, se akoz ke pa gen kontwòl sou fwontyè yo vrèman. E li ale pi lwen pou l fè konnen ke pi fò machin ki vòlè isit an Repiblik Dominikèn, se Ayiti ki antre ansanm avèk yo pou y al bay yo, pou y al vann yo, elatriye. Li fè konnen ke gouvèneman l lan trè fèm sou sa, ke y ap konstwi mi ki pou pwoteje peyi yo kont Ayiti. E mi sa yo, lè yo fin konstwi yo, y ap genyen tout sekirite posib a 100 pou 100 pou pwoteje peyi yo kont Ayiti. Kidonk, ap gen deteksyon de moun, deteksyon de pa, deteksyon de nenpòt ti bagay k ap pase tou prè mi an pou yo kapab detekte l, akonpanye de kamera, akonpanye de chen de gad, epi lame CESFRONT ap toujou prezan sou tout fwontyè yo. Se deklarasyon sa ke prezidan Sendomeng lan te bay avèk yon ansanm de jounalis, sitou ajans EFE ki te la, ki t ap poze l kesyon sou plizyè deklarasyon ke l te fè, men pami deklarasyon yo, deklarasyon konstriksyon mi sou tout fwontyè yo. Kidonk, prezidan Sendomeng lan di yo p ap dòmi sou sa, y ap travay arachpye pou ke yo kapab ateri avèk gwo deklarasyon sa a. E prezidan Sendomeng lan ta pral fini pou l fè konnen ke se pa fòt yo, yo twouve yo nan obligasyon pou ke yo poze aksyon sa yo akoz de enstabilite, ensekirite, povrete ke Ayiti ap fè fas yo. E yo fè konnen ke obligasyon yo menm, responsabilite yo, se pran swen, se bay pèp dominiken an sa ke yo merite. Yo pa ka chaje yo de tout lòt chaj ke yo genyen pou yo met Ayiti sou do yo. Sa fè ke prezidan Sendomeng lan li tou fè apèl yon lòt fwa ankò avèk otorite entènasyonal yo pou ke yo kapab ede Ayiti bò kote pa l. Èske n tande koze? Èske se pa yon wont? Èske se pa yon tris reyalite kote ke yon prezidan yon peyi ki pataje menm il ansanm avè w ap fè jan de deklarasyon sa yo? E le pire c'est que se yon tris reyalite ke l ye. Otorite ayisyen yo tèlman pa deside fè peyi. Otorite ayisyen yo tèlman pa deside ale vè lavan avèk Ayiti, sa fè ke n ap toujou, malerezman n ap toujou pran wont a lechèl entènasyonal. Otorite ayisyen yo tèlman p ap panse avèk pèp, yo p ap panse avè w, yo p ap panse avèk li, yo p ap panse avè m, ki fè ke sitiyasyon sa yo, chak jou pi plis y ap pi grav. Jis avan ke nou fè yon analiz globalman pou ou de sitiyasyon sa yo, ann montre w yon videyo ki pwouve ke otorite ayisyen yo, yo pa deside fè peyi. Gade videyo sa ansanm avè m. Por instrucciones del señor ministro de Defensa, el teniente general Carlos Luciano Díaz Mosta, Ejército de República Dominicana, nos encontramos hoy aquí en Dajabón, en compañía del general de brigada César Miranda Mañón, director de SECOM, así como de el señor Anderson Rodríguez, director de las aduanas fronterizas, y del representante de salud pública en la provincia de Dajabón, con el objetivo de derramar todas las bebidas alcohólicas, artesanales o no, incautadas por el CESFRONT en los últimos meses en su área de responsabilidad. En esta ocasión vamos a derramar 2.750 litros de whisky, 1.500 chatas de whisky, 15.000 botellas pequeñas de whisky, 600 galones de clerén y 500 botellas de bebida energizante. Koze, èske nou yon sitiyasyon ke Ayiti ap fè fas endirèkteman? Èske videyo sa se pa yon wont, se pa yon tris reyalite ke li ye? Jan ke nou t ap tande deklarasyon plizyè gwo kad isit an Repiblik Dominikèn, reprezantan ministè de la jistis e defans, reprezantan lame, reprezantan ministè sante piblik, plizyè gwo kad te prezan pou ke yo ba nou de rezon ki fè ke yo ap jete de machandiz ki sot Ayiti ki pou antre an Repiblik Dominikèn. Jodi a m pa vin pale avè w de èske gen akò ki siyen ki pou fè machandiz antre. Si pa gen akò ki siyen, poukisa akò pa siyen? Nou kapab wè nan imaj lan plizyè machandiz, plizyè pwodui enèjisant ke nou pa bezwen site non yo. Jan ap jete yo, kleren, elatriye, jan ke ap jete yo. Poukisa? Paske yo menm yo vle fè peyi. Yo vle gen kontwòl sou tout sa k ap sot nan lòt peyi, sitou Ayiti ki pou antre an Repiblik Dominikèn. Se yon sitiyasyon ki vrèman tris li ye, se yon sitiyasyon ki vrèman revòltan. Poukisa? Eskize m ekspresyon, tout malpwòpte sot an Repiblik Dominikèn pou antre an Ayiti, tout tenten, tout tchanpan, nou resevwa lakay yo. Ze, salami, spageti, makawoni, papye ijyenik, savon, fab, tout bagay ke nou ap konsome, prèske a 100 pou 100, sòti an Repiblik Dominikèn, antre an Ayiti. Poukisa? Paske nou menm nou pa gen peyi? Poukisa? Paske nou menm nou pa sousye de sante nou? Nou pa sousye de vi nou? Paske nou pa gen otorite k ap panse pou nou? Alò, kijan ke nou menm n ap santi nou etan ke pèp pou de pwodui ke nou ap konsome nan peyi nou, Pou otorite dominiken yo pwodui sa yo menm, yo sèlman dwe jete yo. Paske yo pa reponn avèk dè nòm pou ke yo konsome yo. Alò nou panse ke ze ke nou ap pran an Repiblik Dominiken chak jou an, nou pa t ap ka pwodui l isit lan, an Ayiti, nou pa t ap ka pwodui l? Poul ke nou ap achte tou malman, nou pa t ap ka pwodui l an Ayiti? Salami, nou sonje ane 2008, 2009, 2010, koze salami sa a, tout pale anpil li te fè, n achte l pi rèd lakay yo. Paske nou pa gen otorite k ap panse pou nou. Nou pa gen otorite k ap panse pou nou. Otorite an Ayiti yo, a kisa y ap panse? Y ap panse avèk pòch yo, y ap panse avèk madanm yo, y ap panse avèk ti fanm yo, y ap panse avèk nonm yo. Ekskize m. M si sèten ke se youn nan premyè fwa ke nou ap wè Ricky Ayiti k ap pale konsa. Paske se yon sitiyasyon ki fristran. Li fristran nan yon pwen kote ke majorite pwodui, pou m pa ta di tout pwodui ke nou ap konsome, ki sot an Repiblik Dominikèn pou antre an Ayiti yo, Dominiken pa konsome yo. M ap viv an Repiblik Dominikèn. Salami ke nou ap achte an Repiblik Dominikèn nan, pou konsome nan Ayiti an, yo pa konsome nan Repiblik Dominikèn. Ze ke nou ap achte chak jou sou fwontyè a, ki sot an Repiblik Dominikèn nan, yo pa konsome l isit lan Repiblik Dominikèn. Sa di, yo fè de bagay espesyalman pou Ayisyen. Yo fè de bagay pou nou konsome an Ayiti spesyalman pou nou menm. E kòmsi yo di a non, ann fè bagay sa yo pou bèt sa yo non. Se nou ki gen dwa konsome yo. Ann ale pi lwen. M pral site non 3 pwodui la. Yo pa peye m pou m site non yo non. Men m ap site non yo. Èske nou panse ke Prestige, youn nan pi gwo byè pou mwen menm ki egziste atravè lemond, Barbancourt, youn nan pi gwo wonm pou mwen ki egziste atravè lemond, pa t ap kapab konsome an Repiblik Dominikèn? Poukisa yo pa konsome yo an Repiblik Dominikèn? Poukisa dèzakò pa siyen pou ke pwodui sa yo, ke l te, ann di 2 pwodui sa yo sèlman, m pa bezwen site non lòt. Barbancourt avèk Prestige. Poukisa ke yo pa kite yo antre an Repiblik Dominikèn? Konesan ke gon gran popilasyon ayisyèn ki twouve nan Repiblik Dominikèn. Nou pa pale de kèlke pyès prestij ki antre isit lan, kontrebann oswa fò peye anpil lajan. M ap pale de fason ofisyèl. Ofisyèl, kote ou ka antre nan Bravo, ou ka antre nan La Sirena, ou ka antre nan Nasyonal, nan Cadena, nan whatever supermercado isit lan, ou antre, ou wè yon boutèy Prestige, ou achte l, ou al peye l, ou konsome l. Poukisa? Poukisa m pa ka jwenn yon boutèy Barbancourt nan tout makèt? Poukisa? Sitiyasyon sa pa fristre w? Sitiyasyon sa pa deranje w? Sitiyasyon sa pa twouble w etanke moun? Pafwa n ap mande a kisa otorite ayisyen yo ap panse. Èske y ap panse avèk fè peyi? Èske y ap panse avèk koze pèsonèl yo? Èske yo pa konn wont? Èske yo avèg sou kèlke dosye? N ap tou pale de tout koze, kwak m gen pou m fè yon videyo spesyalman sou sa. Nou rive nan yon kondisyon kote ke pa gon kote w pase, majorite kote w pase, yo pa vle lwe kay avèk Ayisyen. Pandan ke m ap tou ouvri yon parantèz, anpil fwa nou responsab nou menm, nou menm Ayisyen. Nou kraze kay moun yo, nou di n ap lwe kay avèk 2 moun, 2 moun k ap nan kay la, nou met 15 moun nan kay la, sa m ap fè yon videyo spesyalman pou nou pou sa. Men yo maltrete nou anpil isit lan tou. Yo maltrete nou. Yo pa pran nou pou anyen. Anpil fwa nou responsab, anpil fwa nou pa responsab. Anpil fwa on grenn fè nou tout peye pou po kase a. M ap fè yon videyo espesyalman pou sa. Videyo jodi a m te vle eksprime m. E m ap envite w vin eksprime w ansanm avè m nan kòmantè. Nou pral kontinye analiz sa, nou pral kontinye deba sa nan kòmantè. Men jodi a m te vle montre nou pa A plis B. Si otorite ayisyen yo pa deside di yon mo, spesyalman pou nou menm Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, nan jou k ap vini yo bagay yo ap pi mal pou nou. Ou konn wè lè yon po plastik nan lari ou just choute l, paske l pa vo anyen. Nan jou k ap vin la yo, si otorite ayisyen yo pa di yon mo pou nou, yo pa deside fè peyi, e konsa Dominiken ap gen dwa pou yo choute nan lari. Paske yo konnen ke nou pa gen a ki kriye, nou pa gen a ki ale. Non sèlman peyi nou pa gen sekirite, non sèlman peyi nou pa gen estabilite, non sèlman peyi nou pa gen travay, peyi nou pa gen pè despri, kidonk n ap toujou vle vide lakay yo. E lè n rive la, yo konnen ke nenpòt sa k rive nou, nou pa gen otorite k ap panse pou nou. Videyo jodi a, se pa yon videyo kote ke nou vin pale otorite mal, non. Nou vin fè yon apèl a konsyans yo. Nou vin di yo ke nou pa kapab ankò, nou vin di yo ke nou bouke, nou vin di yo ke nou vle yon souf. Nou vin di ak otorite ayisyen yo, jouskilè y ap deside fè peyi, jouskilè y ap wè pèp ayisyen avan tou. Konbyen ti pèp la k ta renmen legal? Konbyen ayisyen k ap viv Sendomeng ki ta renmen gen yon paspò avèk yon viza sou li ki pa kapab? Aprè tout sakrifis ke yo fè, yo gen kòb ke yo mande yo a, plis ke 13 mil pèso pou yo fè yon paspò. Y al depoze bay dokiman pou fè paspò a, 1 an pase yo pa ka jwenn li. Sa se pa yon sitiyasyon ki revòltan ke li ye? M nève. M fini videyo a konsa.